Mwen ka di piti. Oh! A m kontwòl mwen menm. Poze baz la. Konte moun. Ah, ah menm. Baz, maten manman m leve m nan lè djab menn. Ki radòt lè djab sa ap di? Ou pa konnen lè djab baz, lè djab manman m leve. Ok. Sa w konn nan djab? Baz, manman m leve maten. 5 è di maten wi menn. Ey! Lalin wi. 5 è di maten. Kisa m wè limyè wi. Lalin wi baz. Ey! E pa 5 è di maten w ye la? 5 è di maten wi menn. Sa e lè djab? Ah, lè djab monchè. E mwen menm, granmè m ap leve m a 3 zè di maten pou m al nan mòn. Kisa? Pou m al fè tout bagay e pou m kwit manje pou m al lekòl. Ou pa leve nan okenn lè djab, e mwen k leve nan lè djab monchè. Ki granmè w la rele? Ou pa konnen manmi Sentàn menm. Sentàn? Ay fout tonnè! Sentàn yon gwo lougawou li ye.